Jodi a se fèt Sen Valanten. Ou, jodi a 14 fevriye vre wi. W ap chante 14 fevriye. Kot chokola? Dodo woy, dodo woy. Kot chokola? A? Ou bay bagay sa enpòtans. Ban m poze, men m panse w pa, m panse w pa, ou pa sou sa, hein. Ou serye? Si w ban m yon ti chokola, m ap pran. M ap manje l, cheri. Ok, bon, pandan w ap pale de sa, bon, ok, m pa gen pwoblèm. Nenpòt lè li a, m ka toujou al achte yon ti chokola pou ou. E, paske, bon, ki lè li la? Li poko, m panse nenpòt lè li a, m ka soti. Men m pral soti, m pral achte pou ou. Bon, pandan m ap di sa, kòman, sa w konprann? Sa w konprann de fèt sa a? Le 14 fevriye. Poukisa se 14 fevriye? Oubyen poukisa se yon sèl, yon sèl jou nan ane an ke yo pran pou yo fete yon fèt ki si enpòtan? Se yon foulay li. Yon foulay? Pase ou dwe fete lanmou chak jou. Pase lanmou rete lanmou. Wi, mwen mezanmi, se sa m konprann. Fete lanmou yon sèl jou nan ane an. Epi, ok, men gon lòt bagay ankò tou. Poukisa se sa avèk chokola yo, kòmsi, ke m ta di sa, dedye, pa vre, se sa? Poukisa se avèk chokola yo dedye fèt, kòmsi fèt lanmou? Kòman chokola se yon bagay ki fen, kòmsi. Ki presye, tankou nan sans ke w te ka di an. Wi, kòmsi yo toujou akonpanye l avèk sirèt, bonbon, se pa fòseman. Ah, se pa fòseman chokola. E ka gen lòt kado tou, tou sa, flè, tou sa. Oubyen petèt bagay fanm renmen, m panse. Bagay fi renmen. Ok, ok. Yo ka fè yo pa bay 14 fevriye, yo pa bay tenis, si e te gason plis. Ah. Ok. Men ou serye, ou se sa vre, ou se sa vre. Bon, ok, Non, bon, bon, si w pa gen chokola, m pa gen pwoblèm. Men si w te ban m yon ti chokola, m pa t ap fè w wont. Ok, men se sèl fanm ki ka resevwa chokola. Gason pa ka resevwa Non, gason ka bay. Tou pase gason manje. Poukisa w pa ban mwen? Ah, m konn pa tèlman renmen chokola. Ah, ok, se bon pwoblèm. Mwen menm, bon, m pa konnen, petèt, m pa, bon, m pa konnen petèt si w pran m mal. Se pa, e pa bon. Petèt, sa w met, bon, m panse w ap met nan tèt ou tou ke m pa ka gen pwoblèm pou m achte yon ti chokola pou ou, pa vre? Non. E sa ke m wè, kòmsi dat yo pran fèt, yo, dat la yo mete kòmsi pou fèt la, oubyen avèk moun kòmsi ki bay li an, jan w di an, m wè s on foulay, m wè s on mansonj. Se sa k fè mwen menm pafwa, kòmsi m pa twò ale kòmsi m ka di kretyènman palan, e ke, bon, m pa nan lojik sa non, paske nèg ki pa vle bay oubyen nèg ki pa gen pou bay, yo pran pòz se kretyen yo ye. Bon, m pa nan lojik kòmsi sa, men kòmsi m wè s on mansonj, s on foulay. Se menm jan pafwa m konn gen pwoblèm avèk fèt manman. Timoun nan pa respekte manman l, l ap fè yon pakèt mechanste, yon pakèt bagay, epi lè fèt maledve, lè fèt manman rive, se lè sa kòmsi l pran pou l onore manman l. Kòmsi, imajine w la, kòmsi ou konn ap bat nou, oubyen ou konn ap joure nou, oubyen maltrete n, bay fè seri de bagay, epi jou fèt sa w ap di, bòn fèt manmi cheri, kòmsi l pa gen sans. Kòmsi l vin tankou prèske yon fèt, kòmsi ipokrizi, bagay. Chou, Se pa yon sèl jou pou w ap di manmi cheri, se tou lè jou pou w ap di. Sa w panse? M kwè gon poud chokola la, m kwè gen pen, gen manba. Sa w panse? Gen sik? Si m ta fè yon bon ti chokola a lèt pou ou. Ou pral fè chokola? Ou serye? Ou pral fè chokola? Wi, m ta fè yon bon ti chokola, mwen mete yon bon ti kanèl ladan. Epi mete yon, e pa avèk, se pa sa ou fè chokola non. Wi, yon ti sik, yon ti kanèl pou l ka byen santi bon. Epi Si w mari vle al fè chokola. Ou ta mete lèt Gloria sa w panse? Li ka byen frès man. Ok. Ebyen. Ban m al fè ti chokola. Nou pa fè ti danse? Hein? Ah ben, chèche mizik Sen Valanten chouchou. Ban m, ok, m pral fè chokola pou ou. Al prepare, m ap chèche mizik la. Ebyen, ok, chou. Aprè sa n ap fè ti danse. Ah, bèl fèt, hein? Hein? Dja, chou, pase mizik la non. Chokola ki t ap bouyi wi la. Ok, m ap jwenn li la. Men al sou YouTube. Ha? Chache mizik la non. Ki bagay mesaj sa? Chache mizik la. Al sou YouTube. Wi mwen anfòm wi mwen anfòm wi e ou menm kòman ou ye ou anfòm humm ok ok m konnen e manman pitit ou pou jere avan e ebyen pa gen pwoblèm nenpòt lè li a map tann ou sèlman pa kite jou a pase poum pa wèw paske ou konnen fòm jwenn kado pam tou fòm jwenn sipriz pam tou map tann ou nenpòt lè. Frantz, vin non. Sa lè. Pase mizik pa mizik ou di wap pase. Ki mesaj sa? Kòman w fè konnen? Yon vye mesaj depi byen lontan. Sa lap di m la? Depi byen lontan. Mesaj ap pale de Sen Valanten. Dja ale sou YouTube wap jwenn bagay la tifi. Pyè, pa fè m sa Frantz. Sa li la? Sa l tande la? Epi l mete X pou non moun nan. Sa l ap. On moun pa menm konnen kèk moun ki twonpe madanm. Ah. Moun twonpe w mete X pou li. Epi l di l ap jere manman pitit li anvan w ap fè chokola pou mwen, w pral bay fanm ou chokola. Ah ok. Gad Frantz avè m mesye, gad Frantz avè m. Frantz, chokola w achte la e pou pot bay fanm? Ala je Frantz chèch. Wi mwen chokola. Oh. M tonbe sou chokola m wè chokola. E sak fè lè wap pale avèm nan m di si w banm ti chokola map prann. Kounye a l di m li pral fè chokola, li pral achte, li pral fè kanè, li pral fè chokola, li pral danse, epi pou m kouche epi pou l pati. Ala je mesye chèch. Frantz wap vini, wap vini, wap nap vin pale la. Ki fi sa? On moun pa Frantz ap di m on moun twonpe, on moun twonpe, ou mete X. On moun twonpe ou mete X, ki tenten sa? Alon istwa. X. Li mete X. Frantz vin pale, vini la pou pale. L ap jere manman pitit li anvan. Lè w wè yo di yo p ap bay chokola, al kwè yo. Yo di yo se kretyen, yo di yo pa kwè, yo p ap bay chokola, epi yo al bay mennaj yo chokola. Ebyen ok, se mwen se ou tou cheri. Leve, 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 pote, pote, pote chokola w yo bay fanm lan. W ap pote yo ale wi. W ap pote yo ale. Pot chokola yo ale, Frantz. Pot chokola yo ale. Mwen m ap soti m pral chache chokola. Kote w pral la? Kote m prale? Pa poze m kesyon. Kote w pral la? Pa poze m kesyon. M ap soti. M ap soti. M pral chache chokola pa m. Kòman sa pou abiye w byen bèl la lè w ap soti? W al chache chokola. Wi 14 fevriye l ye wi. Manman ou pap bay manman pitit chokola. Se dlo chokola ou pral fè pou mwen. Mennaj, pot chokola bay mennaj ou mwen menm m ap soti. W ap okipe moun ki twonpe, k ap fè makak, ti bouzen k twonpe, k ap fè makak epi kounya la menm ok ou gen nèg k ap ba w chokola? Ki nèg k ap ban m chokola? Se pou ou chokola a ye wi cheri. Oh! Pou mwen chokola ye lò. Pou ti bouzen k twonpe. Li gen X ladan l Frantz ou anrejistre nimewo ou mete X ladan l. Ou pa konn tire X ou menm. Sa w pa konnen pa X li rele? Frantz, ase pase figi m nan tenten. Sa w ap di la? Ou reponn moun nan. Kòman sa? Sa Frantz ap ban m pou li la mezanmi? Li reponn moun nan epi l di m moun nan twonpe. Oh! Moun nan twonpe nan kisa? Moun nan twonpe nan yon dat bagay. M ap jwe ansanm a moun nan? W ap jwe. W ap jwe. E jwe m ap jwe avè l wi. Jwe w ap jwe avè l. Ou tande? M ap fout manje tout pou m panse se pou moun. Frantz, w ap pote chokola bay fi an wi. W ap pote l bay fi an. Ou p ap fè moun pòt la non menm. Kote w prale? Ou twò piti. Cheri m ap soti m pral m pral dèyè m pral dèyè chokola. Frantz ban m telefòn mwen. Pa fè m sa. Telefòn ou nan men. Se sa k fè w resevwa mesaj sa? Men Ki mesaj m resevwa? Ah, ou konnen pare ou m ye. Pa fè m bagay konsa. Men, Bon mwen, e pare ou m ye. Men, men, nèg lan di, m ap li pou tande tou. Sa sa di? Ah, enben match nil. Match nil. An se kwense moun, e kwense moun mete moun. Sa l ap di la? Men, nèg la di ou wi. M pa parèy ou. Men, nèg la di ou wi. Men, cheri, nèg ki voye transfè a pou ou. Se yon transfè ou pral chèche. Nèg la di cheri li pa la, men mari w pa la. Non se Bicha l rele m. Pou si bicha pa ba w chokola, li voye kòb pou ou pou w ka achte chokola pou manje a bicha. E bicha l rele m. Ebyen ok. Chokola sa wi, se pa yon fanm ta pral pote men match nul. Men telefòn ou mèt ale. Match nul. Ay son match k ap fèt, match nul. En ayen. Se retire moun, mete moun. Moun sa twonpe l twonpe tou? Twonpe moun sa twonpe tou? Ebyen, li mesaj la non. Pandan w ap di w pa konn sa m ap di an. Li mesaj la. Ki mesaj? Ou pa wè mesaj la non. Mesaj transfè yo voye pou ou. Transfè w pral chèche a. Yon moun ka voye yon transfè. Wi, yon moun ka voye transfè.